Bonsoir, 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 bonsoir tout moun. Bonsoir mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur. E zanmi Facebook yo, mwen salye nou dans le précieux nom de notre Sauveur Jésus-Christ. E kèlkeswa kote ke ou ye, nou di w bonswa. Se Wilguens Dubois k ap salye w. Donk, nou live sou Facebook. Nou ap mande w pou prete atansyon pou ke w kapab swiv nou. Nou salye w frè Billy Graham, maestro, maestro Jules, nou salye w dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. Donk, se toujou avèk menm ide a, menm objektif la pou nou fòme w de la parole. Se toujou menm objektif lan, nou rantre lakay ou aprè midi a pou nou fè yon ti pale avè w en ce qui a trait à la parole de Dieu. Anfèt, nou vini an reta e pou yon bòn koz ke nou ka eksplike. Rezon an se ke e nou te nou t ap fè an sòt ke pou nou vini yon ti jan pli ta pou nou te kapab nòmalman e rejwenn plis moun posib. Donk e se sa k fè ou wè nan moman sa a nou vini. Donk nou salye ou dabò. Nou pral pale de padon ak direksyon Bondye. Nou pral pale de padon ak direksyon Bondye. Se de sa nou pral pale ou aprè midi an. Donk, n ap mande ou nòmalman, ba nou yon ti tan pou w ka aprann ansanm avèk nou, pou w ka tande ansanm avèk nou pale de la parole de Dieu. Donk, byen ke m konnen kote k gen la parole de Dieu, kote la pawòl Bondye ap pale, pa gen anpil moun la, men kanmenm, mezanmi, an nou fè yon ti tann, an nou fè yon ti aprann ansanm avè m. Nou prale, n ap pale w de padon, padon ak direksyon, padon ak direksyon Bondye, padon ak direksyon Bondye. Se de sa nou pral pale w e jodi a la, aprè midi a. Donk, Sòm 32, e n ap debat, nou pral debat Sòm 32 a pou ou. Nou pral pale de Sòm 32 pou ou, avèk 2 Samyèl 12, avèk 2 Samyèl, 2 Samyèl 12, vèsè premye rive nan vèsè 13 la. Sòm premye, vèsè 32 a, li di, Ala bon sa bon pou yon moun, ala bon sa bon pou yon moun, lè Bondye pa gade sou fot li fè, ala bon sa bon pou yon moun, lè Bondye pa gade sou fot li fè, Ok, lè Bondye pa gade sou fot li fè, lè Bondye padonnen peche l yo. Sa vle di, sa bon anpil, sa bon anpil, sa gen anpil enpòtans, lè lòske Bondye pa gade sou sa ou fè, lè lòske Bondye pa gade sou sa ou fè pou l padone peche ou yo. Donk, nòmalman, nòmalman, Bondye li menm, nou fè Bondye anpil bagay ki pa bon. Nou fè Bondye anpil bagay ki pa bon. Ban m yon segond. Ban m yon segond. Ala bon sa bon, nòmalman nou retounen, ekskize m. Donk, te gen yon ti bri la, m t al mete yon ti lòd. Donk, trè byen. Yo di nou, yo eksplike nou sa bon anpil lè Bondye nòmalman pa gade sou fot ke nou fè. Donk, Bondye pa janm nòmalman gade sou fot ke nou fè. Nou toujou fè peche, nou peche pa malè, nou peche, nou fè peche, e dè peche volontè, dè peche envolontè. Donk, Bondye pa gade sou sa yon fwa ke nou mande padon pou peche nou yo, pou Bondye padonnen peche nou yo. Donk, e sa vrèman bon anpil. Donk, Sòm 19 la, Sòm 19 la, nou te etidye l, ki jou sa, avan yè, nou te etidye Sòm 19 la. Sòm 19 la, byen si se yè nou te etidye Sòm 19 la. Donk, nòmalman, Sòm 19 la ke nou t ap etidye yè la, donk se, Sòm 19 nou t ap etidye yè a, se nòmalman yon espesyalite sou revelasyon Bondye. Sa a se yon espesyalite sou revelasyon Bondye, sa n ap pale w de Sòm 19 la. Nòmalman, Sòm 32 a ke n ap etidye egzakteman kounye a la, pa bliye nou te di w ke n ap etidye Sòm yo, n ap etidye Sòm yo, n ap etidye tout, nou p ap etidye tout Sòm yo non, men n ap bat pou nou wè si nou ka etidye Sòm ki plis enpòtan yo. Jodi a, n ap etidye Sòm 32 a, Sòm 32 a nòmalman, n ap gade. jodi a, Sòm 32 sa a, se yon, Sòm 32 a gen yon lòt gwo espesyalite tou. Ok, Sòm, non sèlman Sòm 19 la te gen de espesyalite espesyal, de espesyalite sou revelasyon Bondye. Donk, Sòm 32 a, nòmalman, li genyen lòt gwo espesyalite sou, nòmalman, espesyalite ke nou pa jwenn, ok, espesyalite ke nou pa jwenn nan okenn lòt kote. Okenn lòt kote nan Bib lan, nou pa jwenn espesyalite sa yo. Donk, li moutre nou soufrans yon moun ki eseye kache peche li. Wè, li montre nou ki kòman yon moun soufri lè lòske ou eseye nòmalman kache peche ou. Yn fwa ke ou kache peche a, donk ou ap tonbe dan la soufrans. Donk, nou pral gade pou nou wè nan Sòm 32 a, kòman nòmalman lè ou peche, ou pa padone peche a, peche a, alò peche a pa padone, ou pa mande padon pou peche a, ou pral wè kòman ou kache peche a, kòman soufrans li menm, kòman w ap vin andire la soufrans, kòman w ap vin genyen pwoblèm. Donk, lè lòske ou fè peche, donk ou oblije nòmalman mande padon pou peche a, ou oblije nòmalman mande padon pou peche a pou ke peche a kapab padone. Sinon, w ap benyen nan peche a, w ap benyen nan peche a, donk lè sa a l ap vin anpire nan men w. Ebyen, nou pral etidye sa pou nou wè kòman sa pral ye. Donk, nan 2 Samuel chapitre 11, nan 2 Samuel chapitre 11, le vèsè, alò, 2 Samuel chapitre 11 lan, donk, li rakonte nou an detay kijan David li menm te rekonèt adiltè epi kòman li, kòman David nòmalman te rekonèt ke li te fè adiltè, epi nòmalman, li te fè touye yon moun. Nou pral etidye sa. Non sèlman David li menm, li te fè adiltè, ebyen, li te nòmalman fè touye yon moun. Oke? Nou pral gade pou nou wè kiyès sa e ki sòt de adiltè, kòman adiltè sa te fèt li menm. Donk, nou pral gade pou nou wè kòman sa te ye e nan ki sitiyasyon David li menm li te twouve l. Non sèlman David te komèt adiltè a, li te fè touye yon moun, e nou pral wè nan ki sitiyasyon David te twouve l, e nou pral wè tou kiyès nòmalman ki te vin retire David nan solitid. Nou pral gade tout sa yo ansanm. Oke, nou pral gade tout sa yo nèt ansanm. Men li pa di nòmalman anyen sou sa, e ke sou sa k nòmalman ki te pase, ke lè li aprè nòmalman, kòman, nòmalman yo pa eksplike nou, nou pral gade pou nou wè, e kòman nòmalman lè David li menm te fin peche a, men li pa t nòmalman di nou, li pa nòmalman di nou anyen sou sa k te pase nan kè li aprè move zak yo te. Aprè move zak yo te fin fèt, yo pa ap eksplike nou sa k te pase nan kè l non, men yo pral moutre w kòman andirans lan te ye. Donk, nan Sòm 32 a, Sòm 32 a nòmalman, Sòm 32 a kite nou, nou pral gade pou nou wè, e nou pral fè yon kout pye nan Sòm 32 a. Donk, nou pral fè yon kout pye nan Sòm 32 a, e pou nou ka wè an gwo e an detay andedan kè David anvan li apre, anvan, aprè epi li te nòmalman jwenn padon pou peche a. Sa a se Sòm 32 a ki pral pale nan men nan nan 2 Samyèl la, nan 2 Samyèl chapitre 11 lan, donk yo pa mansyone twòp bagay de sa k t ap pase andedan kè David. Donk, nòmalman nou pral etidye Sòm 32 a, Sòm 32 a ki gen pou tit li, alò, sa nou pral debat jodi a se sijè ki gen pou tit Padon ak direksyon Bondye. Padon ak direksyon Bondye. Oke? Men, pou n detaye sa, pou n detaye sijè sa, nou oblije ap pale, nou pral, n ap pale an detay de Sòm 32 a, se la n ap wè padon ak direksyon Bondye, epi nan 2 Samyèl 11, nan 2 Samyèl 12, le vèsè premye rive nan vèsè 13. Se la nòmalman nou pral detaye pou n kapab eksplike w sijè sa. Donk, premye bagay nou ke nou pral di w, premye sijè, ti sijè ke nou pral di w, Renald, Reginald, Reginald Joseph, nòmalman premye sijè nou pral, premye ti sijè nou pral debat andedan gwo sijè a, nou pral pale w de eta David avan ke li te konfese lè lòske li te fin fè peche a. Eta David avan li te fin konfese, eta David avan li te konfese lè l te fin fè peche a. Nou pral gade sa avan. Pa bliye ke yo di w konsa, David te komèt yon peche, li te komèt yon adiltè, e non sèlman li te fin fè adiltè a, li te fè peche apre, li te tiye yon moun. Donk nou pral gade kòman eta David te ye avan nòmalman li te konfese peche sa yo. Nou pral gade sa ansanm. Donk nan vèsè premye rive nan vèsè 7 la, daprè Som 32 a, donk nòmalman n ap gade pou n wè sitiyasyon nan gran A, nou pral gade pou n wè sitiyasyon istorik pou Som lan. Nan Som 32 a, nou pral wè sitiyasyon istorik Som lan. Donk, nan 2 Samyèl 11, vèsè 12, donk, nan 2 Samyèl, nan 2 Samyèl 11 e 12 lan, donk, nou kwè ke David li menm, nou kwè ke David li menm li te ekri chan sa a oubyen sòm sa a yon fason pou l te kapab konfese peche li. Oke, David li menm li te ekri chan sa a oubyen sòm sa a, pa bliye ke sòm yo nan tan lontan, donk, Ebre yo te konn itilize l nòmalman pou fè louwanj Bondye nan kilt dadorasyon oubyen nan sèvis piblik. Donk, yo konn sèvi avè l pou medite, yo konn sèvi avè l, donk, pou tout bagay sa yo. Ebyen, se sa k fè yo rele sòm sa yo, ce sont des psaumes, ce sont des chants. Donk, ebyen, sòm 32 a li menm, donk, nou pral gade pou n wè David ki te ekri sòm sa a apre, donk, li te konfese gwo peche. Apre li te fin konfese gwo peche ke li te fin fè a, epi li te jwenn padon pou peche a, donk, nou pral gade pou n wè kòman sa te ye. Donk, selon 2 Samyèl 11, selon 2 Samyèl 11, le vèsè, selon 2 Samyèl 11, 2 Samyèl 11, le vèsè 27, donk, nou pral gade pou n wè ke David li menm, li te kenbe peche a, li te kenbe peche a nan kè l pou anviwon, wè, pou anviwon yon ane. David non sèlman te fin fè adiltè, li te touye moun nan, donk nou pral gade pou n wè ki moun e kòman adiltè sa te fèt. Donk nòmalman, li te kenbe peche a nan kè l pandan yon ane. Donk ou kapab al li nan 2 Samyèl 11, le vèsè 27. Donk, tout sa n ap di w, n ap ba w referans, se yon fason pou pa pran nou pou mantè. Oke? Donk, nan 2 Samyèl 11, le vèsè 27, donk nou pral gade pou n wè nòmalman, David li menm, li te kenbe peche li te fin fè a pou anviwon yon ane nan kè li. Oke? Nòmalman, ki sa k te vin parèt apre David nòmalman te kenbe peche a nan kè li pou anviwon yon ane? Ki sa Bondye te fè? Bondye li menm, li te voye. Ah, avan nou rive la, ann gade pou nou wè kiyès David te, avèk kiyès David te komèt adiltè a e kiyès li te touye a. Nou pral gade pou nou wè, nòmalman, David te vin touye yon moun ki te rele Ouri. An kreyòl, ou ka di Ouri, an fransè, ou ka di Uri. Oke, David te touye Uri, Uri ki te nan lame. Donk, Uri li menm se te mari Batcheba. Oke, Uri te Ouri oubyen Uri, Uri ou ka di Uri se an fransè, Ouri ou ka di se an kreyòl. Ouri nòmalman, David te touye Ouri se paske David te renmen Batcheba. Batcheba ki se te madanm Ouri. Tande byen wi, tande byen. Tande byen. Batcheba se te madanm Ouri. Ebyen, nòmalman, David touye Ouri. Oke? Ouri se mari Batcheba. Eskiz mwen, Ouri nòmalman se mari Batcheba. Li te mouri. Batcheba nòmalman te pase yon ti tan an dèy. Batcheba, wi, ki se fi an, li te pase yon ti tan an dèy. Nou pral wè aprè lanmò Ouri, donk nòmalman, Batcheba te vin pase yon ti tan an dèy. Nou konprann kòman lè yon moun gen yon moun mouri, li vin an dèy. Nou konprann sa. Paske gen moun lè l gen yon moun mouri, li pote yon rad nwa, oubyen rad blan, oubyen rad nwa e blan. Donk, jis gen moun ki fè l on mwa, gen moun ki fè l 6 mwa, gen moun ki fè l 1 an, gen moun ki fè l, m pa konnen. Men, donk, gen moun konsa yo an dèy. Men gen moun tou ki an dèy, se nan kè li, li pote dèy la. Li pote dèy la nan kè l, sa vle di li tris, yon bagay konsa. Donk, men se sa nan kè a mwen menm mwen plis renmen. An efè, pandan Batcheba te vin an dèy, pandan Batcheba te vin an dèy, nòmalman, nou pral wè gen kèk entèprèt, nòmalman, ki te kwè ke se te pou 7 jou sèlman Batcheba te vin an dèy. Ou konprann? Donk, apre sa, David, nòmalman, te pran l pou madanm li. Konprann byen, wi, tande byen sa m ap di a. David, nòmalman, te vin pran Batcheba pou kisa? Pou madanm li. Donk, Aprè David fin pran l pou madanm li, men sa k pral pase. Lè David, lè Batcheba nòmalman, lè David fin pran Batcheba pou madanm li, yo vin antre an relasyon, an relasyon, an relasyon seksyèl. Donk nòmalman, David, Batcheba nòmalman vin fè yon pitit. Oke, Batcheba vin fè yon pitit. Lè pitit la, nòmalman, lè pitit la te fèt, lè pitit la te fèt, donk Batcheba te fè pitit la, David nòmalman kenbe peche li nan kè l toujou, malgre pitit lan fèt, David toujou kenbe peche a nan kè li. Wè, David toujou, sa vle di li nòmalman fè adiltè, nòmalman, li fin fè adiltè a, li touye Ouri ki se mari Batcheba nòmalman pou l ka kenbe, pou l ka pran madanm nan, pou l ka pran madanm nan, oke. Donk, malgre li fin fè touye Ouri, li panse koze a pa t ap pale, koze a pa t ap pran lari, donk koze a pran lari, ebyen, nòmalman, li vin pran Ouri pou madanm li, paske li wè Ouri, li wè Batcheba, nòmalman se te yon bèl fanm, li pran Batcheba. Nou pral gade. Men, pa bliye ke David te gen madanm. Nou pral gade. Donk, yo di nou, malgre David nòmalman fin fè pitit avèk Batcheba, li toujou kenbe peche a nan kè li. Li toujou kenbe peche a nan kè l toujou. Lè Natan, Natan nòmalman, Natan nòmalman se te yon anvwaye, oke, Natan se te yon anvwaye, li vin rakonte David yon parabòl. Lè m di nou Natan se te yon anvwaye a, se te yon anvwaye de Dye. Lè Bondye wè nan ki eta, nan ki sitiyasyon David ye, donk li anvwaye Natan pou vin pale ansanm avèk David. Ebyen, Natan nòmalman vin pale ansanm avèk David an parabòl. Kisa Natan di? Natan di David konsa, Yon nonm rich ki te touye yon sèl ti mouton vwazen li, ki se yon malere, vwazen an se yon malere, ou touye yon sèl ti mouton vwazen an genyen, yon nonm rich, sa vle di se yon parabòl, li pa di egzakteman se David non, Renel, Renel Elmonis. Donk, li pa di egzakteman se David non, li di yon nonm ki rich, pa bliye ke David te gen yon pakèt bagay, te posede yon pakèt bagay. Ebyen, Aprè Bondye te fin leve l an diyite, li te vin wa, oke. Donk, Natan di konsa, yon nonm rich, Natan vin bò kote David, vin ap pale ansanm avèk David. Donk, li di, yon nonm rich ki gen yon sèl ti mouton vwazen, oke, yon nonm rich nòmalman ki gen yon sèl, vwazen an gen yon sèl ti mouton, nonm rich la gen plizyè, oke, nonm rich la gen plizyè, vwazen an li menm, li gen yon sèl ti mouton, yon ti, yon pòv, yon pòv malere. Ok, donk li gen yon sèl ti mouton. Ok, donk kòman nòmalman moun ki rich lan gen yon vizitè k ap vin lakay li, li gen yon vizitè k ap vin lakay li, kòman nonm rich lan oblije fè se ti mouton vwazen an ki malere a pou l pran, pou l oblije touye, pou l oblije touye pou l manje ansanm avèk zanmi an? Ok. Pou l manje avèk vizitè a. Lè sa a, anfen, David, ki sa David fè? David te, lè misye fin eksplike pawòl la konsa, donk, li pale pawòl la an parabòl, li di kòman yon nonm ki rich, ki genyen yon vizitè k ap vin lakay li, ki posede dè choz, epi pou l resevwa vizitè a, se yon ti mouton de yon vwazen ki genyen, yon ti mouton vwazen genyen, donk l al pran ti mouton vwazen an, nòmalman pou li kapab, l al pran ti mouton vwazen an, nòmalman pou li kapab bay an sakrifis. Alò, pa an sakrifis non, pou li kapab resevwa vizitè a. Kòman sa se fè? Ebyen, David nòmalman bese tèt li, David bese tèt li, epi kisa li fè? Li bese tèt li byen ba devan Bondye, nan 2 Samyèl 11 vèsè premye rive nan vèsè 13 la, wi, tande byen wi, David bese tèt li byen ba devan Bondye. Vèsè premye ak vèsè 2 a, li di konsa, li, se, vèsè premye ak vèsè 2 a, se entwodiksyon pou sòm lan. yon bann sijè, yon bann sijè, nòmalman, apre David, yo te pran anpil sijè, anpil sijè. Donk, apre David, nòmalman, vin konfese peche li devan Bondye, se pa devan Natan, non. Tande byen, Ezekyèl Elmoni, Renèl Elmoni, se pa devan Natan, non. Ok, se pa devan Natan ke David nòmalman te konfese. David pa konfese devan Natan. David konfese peche li, li bese tèt li, apre Natan nòmalman fin pale ansanm avè l. Donk David nòmalman bese tèt li pou li kapab konfese peche a. Li konfese peche a, ok, li konfese peche a devan Bondye, epi Bondye li resevwa padon Bondye. Donk apre l fin konfese peche a, donk nòmalman li vin resevwa padon Bondye, ok, li resevwa padon Bondye. Donk tout gwo chaj, tout gwo chaj sou konsyans li yo te vin leve. Sa vle di kisa? Sa vle di imedyatman nòmalman ou gen de bagay ke w ap fè ki pa bon, imedyatman ou ap fè de bagay ki pa bon, ou gen pou devwa pou konfese peche w. Ou gen pou devwa pou konfese peche ou devan Bondye. Lè w konfese peche w devan Bondye, chaj lou ki te sou do w lan, chaj lou a l ap leve. Ou konprann? Chaj lou an l ap leve. Kounya, epi ou konn kisa k pral vin parèt? Kounya la, w ap vin wè kè ou vin gen, vin plen jwa. Men, dan li, dan, avan ke ou pa t ko, avan ke ou konfese peche w, avan ke ou konfese peche w, w ap santi w lou, w ap santi w malalèz. Ou pral wè kòman David nòmalman te santi l. Donk, depi w fin konfese peche a, ou lejè, ou santi yon jwa k ap debòde nan kè w. Donk, li kapab nòmalman evalye kòman li te santi l mizerab. Kiyès ki li a? Se David. David nòmalman te kapab nòmalman, eskize, evalye kòman li te santi l mizerab avan li te konfese peche li. Avan David te konfese peche a, donk David te santi l mizerab, li te santi l mizerab anpil. Donk santiman David pandan li t ap kache peche l yo, nou pral wè ke santiman David pandan li t ap kache peche l yo nan vèsè 3 a 4 nan Sòm 32 a. Donk, nan Sòm 32 vèsè 3 a 4, David t ap kache peche l yo, nou pral wè santiman ke David te genyen pandan li t ap kache peche yo. Men ki santiman? David nòmalman, toutan li t ap eseye kache peche li yo, li te santi l, men kòman li te santi l? Li te santi l kòm Li te santi l kòmsi tout zo nan kò l nòmalman te pouri. Kòmsi tout zo nan kò l te pouri. Tout zo nan kò David te pouri. Se konsa ke li te santi l. Oke? Li te santi l tankou tout zo nan kò l te pouri, tout zo nan kò l t ap krake, li pa t santi l alèz menm. Oke? Li pa t santi l alèz. Nòmalman, David nòmalman pale sou sa ki rive ak yon kadav. Sa vle di, nòmalman, tout zo nan kò l ki te pouri yo, se kòmsi se te yon kadav. Yon kadav ki dechose, donk ki gen yon nonb de tan depi l dechose. Donk, zo yo vin pouri, se konsa David te santi l. Oke? Sa vle di, se paske li t ap kache peche yo. Se swa tout, se swa tout, ou di tout zo nan kò, swa w ap eksplike yon moun, ou te ka di, se swa w di moun nan tout zo nan kò David te pouri, David te santi tout zo nan kò l te pouri, oubyen ou ka di konsime. Konsime a ki sinifi seche. Sa vle di, li te santi l sèch. Loun, seus. Oke? Li te santi l sèch. Ou konprann? Donk, Se konsa nòmalman David li menm li te vin arive santi li, oke, li te santi l mizerab anpil, li prèske pa t ka manje anyen, li te santi l malad, anyen nòmalman pa t ka, anyen nòmalman pa t ka bay David kè kontan. Poukisa? Se paske li t ap kache peche yo. Yo eksplike w ke David te eseye kache peche a nan kè l pandan konbyen tan? Pandan anviwon 1 an. Oke? Li te eseye nòmalman kache peche li nan kè li. Donk, David, yo di w anyen nòmalman pa t ka bay David kè kontan paske l t ap eseye kache peche a nan kè l. Li t ap plenyen sou tout bagay. Nan vèsè 3 a, nan Sòm premye, nan Sòm 32 a, nan vèsè 3 a, n a pral gade, n ap wè sa. David, nòmalman, li pa t santi l byen, li te santi nòmalman tout lajounen, tout lajounen kou lannuit, lajounen kou lannuit, nòmalman, David te santi men Bondye sou li. David te santi men Bondye sou li. Poukisa? Se paske li te nan solitid, li te nan peche, li t ap benyen nan bafon peche. Enben, sa vle di kisa? Lounseus, sa vle di lè lòske w ap benyen nan bafon peche, li enpòtan pou konfese peche w, li enpòtan pou imilye w, li enpòtan pou ajenouye w, li enpòtan pou depouvi, pou dezabiye w de tout peche yo. Pou w fè sa, fòk ou imilye w, fòk ou rekonèt ke w pa anyen, fòk ou bese w devan Bondye pou ke nòmalman ou kapab e mande Bondye padon pou peche ke ou fè yo, oubyen pou peche ke ou fè a. Ebyen, piske bon, piske David li menm, li pa t ko janm eseye fè sa, donk, men kòman li te santi l. Ou wè tout kòman David te santi l? Ou wè tout kòman David te santi l? David te santi li te mizerab anpil. Pa gen anyen ki te ka bay David kè kontan. Menm manje David pa t ka manje. David te santi l malad. Èske n konprann? Donk, se tout sa yo, David, tout pwoblèm sa yo, David te genyen. Donk, la, ou menm ki ap tande m la, lè lòske w fè yon peche, ou sipoze mande Bondye padon pou peche a. Osi senp ke sa. Depi w mande padon, ou rekonèt ke w se pechè, ou mande, ou ajenouye w, ou imilye w, ou kouche nan pye Bondye, ou karese Bondye, ou mande l padon pou peche a, ou tou prèt pou padone. Ou tou prèt pou padone. Donk, Yo eksplike nou ke lajounen kou lannuit, David te santi men Senyè a sou li. Li te santi Senyè a t ap kale l. Sa vle di, depi w fè peche, w ap toujou santi Bondye ap fwete w, w ap santi Bondye ap fwete w. Men Bondye sou ou, ou santi ke w ap pran yon kal. Sa e konsyans ou. Konsyans ou, w ap santi konsyans ou ap repwoche w. Donk, men Bondye te sou David, li te santi Senyè a t ap kale l, paske konsyans li t ap poze l kesyon. Ou konprann? Ke konsyans li te peze l fò. Ou konprann? Paske konsyans li nòmalman te peze l fò. Nan vèsè 4 lan, donk nou pral gade sa toujou nan Sòm 32 a, vèsè 4. Pa bliye ke n ap etidye padon ak direksyon Bondye. Nou ap detaye Sòm 32 pou ou, Sòm 32 pou ou, le, tout Sòm 32 a, epi n ap pale de, n ap pale nan 2 Samyèl, nan 2 Samyèl 12, le vèsè premye rive nan vèsè 13. Donk, David te santi men Senyè a sou li, Frè Pierre Richard, David te santi men Senyè a sou li, poukisa? Paske li te fè peche. Li te nòmalman fè peche a, e li te nòmalman fè adiltè avèk Batcheba, li touye Ouri ki se mari Batcheba. Èske n konprann? Donk, David te eseye, malgre David fè pitit avèk Ouri, avèk Batcheba, David eseye kenbe peche a nan kè l pandan anviwon yn ane. Èske n konprann? Donk, se Natan, Bondye anvwaye Natan pou vin pale avèk David, e apre David fin pa, Natan fin pale avèk David an parabòl, epi David santi li mizerab, David santi men Bondye ap kale l, David santi men Bondye ap fwete l, David santi konsyans li pa klè, David santi ke tout zo l nan kò l yo pouri, ebyen David bese tèt li pou David mande padon pou peche yo. Se sa, David mande padon pou peche yo. David konfese peche yo. David konfese peche yo devan Bondye. Nou konprann? David konfese peche yo devan Bondye. Nòmalman, e se konsa David te vin santi li. Se konsa David te vin santi li. Donk, yo eksplike nou ke David li menm lajounen kou nannuit li pa t kapab dòmi. Li pa t kapab dòmi, li pa t kapab manje, pa gen anyen ki te ka fè kè l kontan. Lavi David te konpare, lavi David te kapab konpare nòmalman ak yon jaden, ak yon jaden. Donk, pandan, ak yon jaden kòmsi ki pa jwenn lapli, yon jaden ki pa jwenn dlo ki pou wouze l, yon jaden ki, ke yo fè tankou Pierre Richard, tankou yon jaden papa w fè, yon jaden papa m fè pandan moman sechrès, donk li pa jwenn dlo pou l wouze l, wa imajine kòman plant sa, kòman fwi sa, kòman jaden sa ap deveni. Èske n konprann? Donk, lè tè a nòmalman sèch konsa, li fann, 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 toupatou. Donk, tout zèb yo ap vin arive, oubyen tout plant yo ap vin arive, tout sa ou simen yo, tankou mwen menm papa m se diri li fè, tout bagay, tout diri yo ap vin arive mouri, y ap boule, paske li pa jwenn dlo. Ou konprann? Donk, David te rete pou yon ane nan eta sa a, nan eta n ap eksplike w lan la. Nan eta n ap eksplike w la la, se nan eta sa a David te rete pandan yon anviwon yon ane. Donk, men Bondye nòmalman, men Bondye nan gras li, Oke? Men, Bondye li menm nan gras li, nan mizèrikòd li, donk, li te voye pwofèt Natan bò kote David pou al pale ansanm avèk David, pou al pale ansanm avèk David, li te fè l konnen ke Bondye te wè tout mechanste ke li te fè. Men se an parabòl ke li te montre David kòman Bondye nòmalman te wè peche li te fè yo. Ou konprann? Se an parabòl ke li te montre David sa. Li te nòmalman fè l wè ki pinisyon li te merite. Se Natan ki t ap pale avèk David. Kiyès ki te voye Natan? Se Bondye ki te voye Natan. Donk, lè sa a, anfen, David li menm, li te nòmalman fini pa konfese peche li yo. M ap di nou sa, mon ami, mes amours, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Li trè, trè, trè enpòtan pou n konprann ke menm tout jefò ke nou kapab fè, tout jefò ke nou kapab fè, nou pa ka vrèman kache okenn peche devan Bondye. Nou pa kapab kache okenn peche devan Bondye. Ou mèt te antre nan lanmè, anba fon lanmè. Donk, peche w yo p ap janm kab kache devan zye Bondye. Paske Bondye li sonde kè. Dieu est omniscient, omnipotent et omniprésent. Donk, sa vle di, peche w yo, menm lòske w ap pwograme peche a pou w al fè l, Bondye gentan konnen l. Kòman w pral fè pou w di m ke ou pral kapab kache peche sa? Ebyen, lavi nou nòmalman, frè e sè, lavi nou ap fè l parèt kanmenm. Paske toutan n ap viv, peche a nòmalman l ap parèt kanmenm devan zye Bondye. Donk, pa gate lavi nou, pa al gate lavi nou ak vye peche ki pa padone. Depi ke ou fè peche a, se padone, se mande padon pou peche a. Ok? Depi nou fè peche, se mande padon pou peche a. Ebyen, mes frères et sœurs, nou t ap etidye eta David avan ke li te konfese peche ke l te fè a. Ebyen, kounye a la, nou pral etidye padon Bondye pou peche yo. Padon Bondye pou peche David yo. Ok. Nesesite pou konfese peche nou yo, nou gen nesesite nòmalman pou n konfese peche nou yo devan Bondye. Malgre Bondye konnen tout bagay, malgre Bondye li menm li konnen tout bagay, li enpòtan pou n di, li enpòtan pou n di l sa. Li enpòtan pou n di Bondye tout sa nou fè ki mal. Malgre Bondye konn tout bagay. Malgre lè w ap prepare a, Bondye gentan konnen. Malgre pandan w ap fè l la, Bondye konnen. Men li enpòtan pou al imilye ou. Li enpòtan anpil pou al imilye w devan zye Bondye, pou al mande l padon pou peche a. Pou al mande Bondye padon pou peche a, pou peche ke ou fè a. Se trè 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 enpòtan. Nan vèsè 5 lan, n ap kapab wè sa. Epi, anpil fwa, li nesesè tou pou nou dechaje kè nou devan yon moun ki nòmalman, devan yon moun ki de konfyans ak nou. Daprè Jak, sa a, nou kapab gade l nan Jak 5, le vèsè 16. Donk, li trè enpòtan pou nou dechaje nou depi devan yon moun de konfyans. Ou konprann? On moun nou fè konfyans, yon doktè ki legliz la, yon doktè ki legliz la, pa bliye ke legliz la sipoze genyen 5 don ministeryèl. Donk, sipoze genyen doktè, apot, sipoze genyen evanjelis, pastè, e yon ansyen. Donk, sa vle di, moun sa yo, se son de moun de konfyans. Se moun ke ou fè konfyans, ou kapab nòmalman al dechaje w, al dechaje w, al eksplike moun sa a kisa w fè. Paske moun sa yo, non sèlman yo se moun de konfyans, yo se moun ki granmoun, ki, alò, m p ap di granmoun, yo se moun nòmalman ki vyeya, an m di, ban m di, se moun ki vyeya lakay Bondye, ki gen eksperyans, ki fè eksperyans avèk Bondye, ki kapab nòmalman ba ou konsèy, ki kapab nòmalman ba ou konsèy. Donk, pa bliye ke Natan, Bondye te voye l devan David, se paske Natan te kapab sansibilize David a konfese peche l. Ok? Ebyen, nòmalman, lè lòske ou fè sa ki mal devan zye Bondye, non sèlman Bondye wè l, lè w ap fè l la, non sèlman pandan w ap prepare l la Bondye konnen l, lè w ap fè l la Bondye konnen l, Bondye wè l, ebyen li trè trè enpòtan pou w al mande Bondye padon pou li. Ebyen, non sèlman mande Bondye padon, yon moun de konfyans tou, mwen menm mwen gen frè Etienne Fito, donk mwen ka nòmalman rele l, frè Etienne, a ou konnen tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, donk kòman ou ka ede m nan sans sa? L ap ban m yon konsèy, l ap di m al konfese, l ap di m al fè sa, al fè sa, l ap di m daprè tèl pasaj, tèl pasaj, men sa ou sipoze fè. Donk, sa vle di sa se yon moun de konfyans, yon moun ki ka ede ou avanse. Ou konprann? Vers le vrai chemin. Ebyen, li enpòtan, mes frères et sœurs, amis dans le Seigneur, amis Facebook mwen yo, li enpòtan pou ke li, pou ke nou konfese nou devan Bondye, e li enpòtan osi pou nou dechaje kè nou devan yon moun de konfyans. Si nou al li Jak 4, Jak 5, le vèsè 6, na va wè sa m ap di nou an. Sa se referans. David te konfese peche li devan Bondye, men, se pa devan Natan. Ou ka toujou al devan yon moun pou al eksplike sa w te fè a. L ap ba w yon konsèy. Oke? L ap ba w yon konsèy nan eta feblès la. Donk, lè sa a, ou sipoze al konfese devan Bondye, pa devan moun nan. Oke? Pa devan doktè a, pa devan apot lan, pa devan evanjelis lan, pa devan pastè a, e pa devan ansyen an. Se pa la pou w al konfese. W ap konfese devan Bondye. Y ap, y ap, y ap mete w chita, y ap fè etid avè w, oubyen y ap fè fòmasyon avè w, oubyen y ap, y ap, y ap, y ap eksplike w de tèks biblik. Donk, tèks biblik sa yo pral nòmalman travay nan ou, e apati de sela, ou pral konfese peche ou devan Bondye. Se sa, èske n konprann? Donk, David nòmalman te konfese peche li devan Bondye nan nan prezans pwofèt la. An prezans pwofèt la, David nòmalman li te konfese peche li, li te konfese peche li devan Bondye. Epi, Natan nòmalman ki se pwofèt lan, te fè David konnen ke Bondye te padonnen l Bondye te padone peche li yo. Daprè 2 Samyèl 12, le vèsè 13. Ale gade pou nou wè, n ap wè nan 2 Samyèl 12, vèsè 13, donk Natan te fè David wè, te fè David konnen ke Bondye padone peche li, paske se Bondye ki te voye Natan, se Natan c'est un prophète, donk li vini devan, li vini devan David pou l te pale ansanm avèk David e fè David fè pran konfyans, konsyans, daprè aprè, avèk de pasaj, de konsèy, epi David nòmalman li pran konsyans, li mande padon. Donk, gen 3 mo ki dekri nòmalman sa David te fè ki mal. Gen 3 mo ki dekri sa David te fè ki mal. Donk, nou kwè ke David li menm te te di Natan an detay kisa ke li te fè ki mal. Se sa k fè nòmalman Natan, se sa k fè Natan, se sa k fè Natan oubyen yon lòt pwofèt nòmalman te kapab ekri istwa a, istwa a ke nou jwenn nan 2 Samyèl 11, le vèsè, nan 2 Samyèl 11 avèk 2 Samyèl 12. Men nòmalman, Sòm 32 a, li nonmen peche li nan 3 kategori. Se sèlman sa Sòm 32 a pale. Li pale de peche David lan nan 3 kategori, men nan 2 Samyèl 11 ak 2 Samyèl 12 lan, donk nou kapab al li, n ap wè ke David li menm, kisa k te rive, kisa k te pase. Ok, nan Sòm 32 a, nan Sòm 32 a, e Sòm 32 a li menm li nonmen 3, li nonmen peche, peche David yo nan 3 kategori, li pale de transgresyon, li pale de peche, e li pale de inikite. Nan transgresyon an, nou kapab li Sòm 32 a, le vèsè premye a vèsè 5, men konprann li n ap wè sa. Mo sa a gen sans ke nou manke, mo sa a nòmalman, li gen sans ke nou manke nòmalman bon oubyen nou fayi. Nou manke, nou manke bon oubyen nou fayi. Nou manke fè sa ki byen, nou pa rive nòmalman kote n dwe rive a. Nou pa rive kote nou dwe rive a. Ok? Donk, mo transgresyon an, li eksplike ke mo sa a vle di ke, mo sa a vle di ke ak tout volonte nou, nou pase yon limit. Ok, mo sa a, li vle di ke ak tout volonte nou, nòmalman, nou pase yon limit ke nou konnen trè byen. Yon limit ke nou konnen trè byen, nou pase limit la. Sa vle di, sa a se mo transgresyon an. Mo peche a, mo peche a, donk, nan vèsè premye rive nan vèsè 5 lan, toujou nan Sòm 32 a, donk, mo sa a gen sans ke nou manke bon oubyen nou fayi. Nou manke bon oubyen nou fayi. Nou manke nòmalman fè sa ki byen. Nou pa rive kote nou dwe rive a. Nou manke nòmalman obeyi pawòl Bondye a. Se sa peche a vle di. Konprann byen wi sa peche a vle di. Peche a vle di ke, peche a, li vle di ke, donk nou manke bon, nou manke bon, nou manke jis, nou manke fè travay la, nou manke obeyi pawòl la, ok, nou manke fè volonte Bondye, se sa le mo peche vle di. Donk, nou manke rive, nou pa rive nòmalman kote nou ta dwe rive a, epi nou pa obeyi, nou pa obeyi ansanm avèk pawòl la. Donk, si pawòl la di m pa touye moun, m sipoze pa touye moun. Si pawòl la di m pa fè adiltè, m sipoze pa fè adiltè. Si pawòl la di m nòmalman m sipoze renmen frè m nan, m pa sipoze rayi l, nòmalman m sipoze obeyi. Yn fwa ke m pa obeyi, ebyen, mwen tonbe nan peche. Ebyen, se sa a. Lòske w tonbe nan peche, peche a vle di, frè m yo, peche a vle di se lè ou pa obeyi la parole de Dieu. Se lè ou dezobeyi la parole de Dieu. Nan toujou Sòm, toujou nan Sòm 32 a, le vèsè 2 pou rive nan vèsè 5, donk li pale inikite a vle di, li pale sou nati, li pale sou nati, tande wi, li pale sou nati pechrès nou. Li pale sou nati pechrès nou, pèvèti nou, mechanste nou. Ou konprann? Li pale sou sa yo, sou mechanste nou, sou pèvèti nou, sou peche ke n ap fè. Ok? Donk se sou sa, donk nòmalman, se sou sa nòmalman inikite a li pale. Se de sa ke l pale, se sa ke l vle di. Donk, se twa imaj ki eksplike padon pou peche. Se twa imaj ki eksplike padon pou peche. La, nan Sòm 32 a, David nòmalman pa t sèvi ak mo ke Jwif yo te sèvi nòmalman lè yo t ap pale sou padon pou peche yo. Li te pito nòmalman bay twa imaj. Li te pito bay twa imaj pou eksplike sa Bondye nòmalman te fè l, te fè lè l te ba l padon. Lè l te ba l padon an, li eksplike sa. Donk, li pa gade sou fòt. Bondye pa gade sou fòt ou. Bondye pa gade sou sa ou fè, oubyen li pa remize sou sa. Mo ki vle di ranvwaye oubyen leve. Jou gran rekonsilyasyon an, donk gran prèt la te mete men sou tèt yon bouk kabrit, sa te senbolize ke l te lage tout peche pèp la sou kabrit la. Tout peche pèp la, donk gran prèt la te lage li nòmalman sou bouk kabrit la. Apre sa, yo te voye bouk kabrit la nan dezè a kote l bezwen mouri. Yn fwa ke gran prèt la te fin nòmalman depoze men l pou l te lage peche pèp la sou bouk kabrit la, epi li te lage l nòmalman nan yon dezè kote ke bouk kabrit la te kapab al mouri. Ou konprann? Kote bouk kabrit la nòmalman te kapab al mouri. Donk, kabrit la te nòmalman te leve gwo chay peche pèp la. Oke? Kabrit lan, se li ki te leve gwo chay peche pèp la. Li pote l ale pou l nòmalman, pou l nòmalman mouri pou li nan dezè a. Oke? Donk, se sa nòmalman Jezi te fè pou nou lè l te nòmalman chaje kwa a sou do l. Oke, lè Jezi nòmalman te chaje kwa a sou do l, li te chaje kwa a sou do l pou l ale andeyò lavil Jerizalèm, epi pou l mouri pou nou, pou l mouri pou nou. Non sèlman li chaje kwa a sou do l pou l ale nan lavil Jerizalèm, nòmalman pou l mouri pou nou, oke, li mouri pou nou. Li mouri pou nou. Donk, sou, ki kote pou Jezi mouri pou nou? Se sou la, se sou lakwa. Jezi mouri pou nou sou lakwa. Oke? Li mouri pou nou sou lakwa. Donk, nou jwenn dezyèm imaj nan vèsè premye a. Donk, an kreyòl, li di, Bondye padone peche nou. Mo ebre sa a vle di plen yon twou. Plen yon twou, donk kouvri, plen yon twou, epi kouvri l byen kouvri, oubyen kache tankou rad kouvri kò nou. Donk, lanmè a. Nòmalman, e, mo ebre ki, non, mo ebre nòmalman ki pale de, ki pale de, ki pale de, de, de padonnen peche a, sa vle di ke mo sa a di plen yon twou epi kouvri li byen kouvri. Oke? Bondye nòmalman, Bondye E, e non sèlman ou fin kouvri l byen kouvri, nòmalman, apre, pa, e, pou padonnen peche yo, ou, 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 lè w fè sa, ou padonnen peche yo, oke? Lè w fè sa, peche a, e kòmsi, se, se kòmsi ou te padonnen peche a. Se yon egzanp. Ou konprann? Se yon egzanp sa ye. Anfèt, anfèt, donk, Seyè a nòmalman di, Seyè a nòmalman, Seyè a di, li lage peche nou yo nan lanmè a, oke, se sa Senyè a di, li lage peche nou yo ki kote? Nan lanmè a, li fè yo disparèt nan fon, kote ke moun pa kapab wè yo, oke, li fè yo disparèt nan fon, Yo tan yo kouvri, okenn moun pa kapab jwenn yo ankò. Al gade nan Miche 7, le vèsè 19. Al gade nan Miche 7, le vèsè 19, epi nan Ebre 10, le vèsè 17. Oke? Donk, Seyè a p ap manke, Seyè a p ap padonnen, Seyè a p ap padonnen l. Seyè a p ap mande l kont pou sa li fè. Imaj sa a pale de, imaj sa a pale de sou yon, imaj sa a pale sou yon, sou yon moun nòmalman ki dwe yon lajan. Ok, yon moun ki dwe yon lajan, donk men aprè yon tan dèt la anile. Donk nou nou konnen ke poutèt jistis li, Bondye pa kapab anile yon dèt konsa konsa. Donk fòk dèt la peye, si si moun nan, si moun ki dwe ki dwe a nòmalman pa ka peye, pa ka peye l nòmalman fòk yon lòt moun peye l pou li. Fòk yon lòt moun peye dèt la pou li. Donk, se sa. Fòk yon lòt moun peye dèt la pou li. Donk, si, si nòmalman moun nan pa ka peye, fòk yon lòt moun peye dèt la. Si, anfèt, Bondye nòmalman ka anile dèt la, Bondye ka anile, anile dèt nou, donk, paske Jezi nòmalman te peye pou li. Ou konprann? Donk, nan, nan moun a moun, nan relasyon moun a moun, si m dwe frè Wisguens Gedeus, nòmalman, si m pa ka peye, frè Wisguens, donk, ap aksèpte yon lòt moun peye pou mwen. Ebyen, donk, nan relasyon nou menm, lòm avèk Dye, donk, Jezi nòmalman te gentan peye pou nou, Jezi te peye dèt peche nou pou nou. Donk, se sa k fè, Depi ou mande padon, dèt ou, peche ou anile, peche ou efase, daprè Kolosyen 2, le vèsè 14. Direksyon Bondye pou direksyon Bondye nan yon nouvo lavi, daprè vèsè, daprè Sòm, Sòm 32, le vèsè 8 rive nan vèsè, rive nan vèsè 9 la. Donk, Seyè a nòmalman, ki pale nan vèsè 8 ak 9 la, ki sa li di? Vèsè sa yo sanble. De vèsè sa yo, se vèsè ki sanble. Donk, ki sa yo ye? Vèsè sa yo sanble, nòmalman, li se, yo sanble, yo se repons Bondye bay ak David apre l te admèt peche li, epi li te, non sèlman apre l te fin admèt peche yo, li te mande Bondye padon. Li te mande, li te mande Bondye padon. Bondye nòmalman pa pale sou sa David te fè, ok, Bondye pa pale sou sa David te fè apre peche yo fin padonnen, ok, apre peche yo fin padonnen, Bondye pa pale sou sa David te fè, ok. Senyè a te nòmalman vle, Bondye te vle nòmalman pou peche David, Bondye nòmalman te vle pou David nòmalman bliye, ok, non sèlman padone peche David yo, li te vle pou David bliye sa k te pase a, pou l avanse nan lavi kretyèn li. Nan lavi kretyen David, nan lavi kretyèn li, li te vle kòmsi pou David te avanse vè lavan. Donk se sa k fè non sèlman li padone peche yo, donk li te rete pou l te kapab kenbe men David pou l avanse ansanm avèk David, pou David te kapab avanse nan lavi kretyèn li, nan lavi kretyèn li. Donk, Senyè a nòmalman, li di, l ap ansenye li, l ap ansenye David, l ap kenbe men David, l ap ansenye David, l ap montre David wout la, l ap bay David konsèy, epi l ap veye sou David. Wè, lè w fin peche, lè w fin peche, Pierre Lemsley, lè w fin peche, ou mande Bondye padon pou peche w la, Bondye padone w, lè Bondye fin padone w, kisa l fè? Li kenbe men w, li montre w wout la, li avanse avè w, li kenbe men w, li montre w wout la, donk li ba w konsèy epi li veye sou ou. Tankou yon paran anseye nòmalman pitit li epi ede pitit li aprann mache, non sèlman ansenye pitit lan, li ede pitit lan aprann mache, se konsa nòmalman Bondye vle ede nou sou wout nou. Sa vle di sou wout la, sou wout lavi kretyèn nou, donk Bondye vle ede nou, li vle kenbe men nou pou l aprann nou mache, pou l ede nou mache, pou l ede nou fè wout lan pou nou fè levanjil ke Bondye vle a, ke labib ansenye nou an, ke nou levanjil ke nou li nan labib la, nou konprann nan labib la, nou se li menm pou nou fè, se konsa Bondye vle pou nou avanse. Donk, fò n gade sou li pou n ka nòmalman, fò n gade sou li, nòmalman pou n ka ba nou bon enstriksyon. Daprè Ebre 12 le vèsè 2. Gade sou Bondye, gade sou Bondye Pierre Lemsley di Dency, donk fòk nou gade sou Bondye nòmalman pou nou kapab eseye avanse, gade sou Bondye, fikse zye nou sou Bondye. Donk, vèsè 9 la ankò, kisa li di? Vèsè 9 la swiv vèsè 8 la. Vèsè 9 la, li swiv vèsè 8 la. Bondye pa vle nòmalman dirije nou, Bondye pa vle nòmalman dirije nou tankou mèt konn dirije milèt. Se pa konsa Bondye vle dirije nou. Se pa tankou yon mèt k ap dirije yon milèt. Donk, milèt la, nòmalman, li gen yon brenn nan bouch li. Oke, m pa konn kòman bagay la rele. Donk, milèt la, se pa konsa Bondye vle dirije nou. Milèt la pa gen dwa pou l deside. Oke, milèt la, li pa gen dwa pou l deside, li pa ka di l ap fè wout sa. Si l di l ap fè isit, mèt la ap rale l, l ap di fè isit, se isit mwen vle pou w fè. Donk, se pa konsa. Donk, milèt la pa gen dwa pou l deside sa l vle li menm. Sa li menm, sa milèt la vle a, se pa sa milèt la kapab deside. Men Bondye vle nou menm, pou nou, Bondye nòmalman vle pou nou anba direksyon Sentespri a. Oke? Bondye vle pou nou anba direksyon Sentespri a. Sèvi ak entèlijans nou pou nou etidye pawòl li. Pou nou sèvi avèk entèlijans nou pou nou kapab etidye pawòl Bondye a. Donk, pou n ka konprann volonte li, volonte Bondye, epi pou n kapab fè bon chwa. Non sèlman etidye la, lè w etidye la parole de Dieu, lè sa a, w ap fè bon chwa. Mes frères et sœurs, donk, se te konsa nou te vini jodi an pou n te pale w, pou n te pale w de la parole de Dieu. Se konsa, se de la, se la nou te vini pou n te kapab pale w de la parole de Dieu. Jodi an, nou t ap pale w de padon ak direksyon Bondye. Nou t ap pale w de padon ak direksyon Bondye jodi a la. Se de sa ke nou t ap pale w. Donk, nou eksplike w Sòm 32 a, poukisa li te ekri, kiyès ki te ekri l, nan ki sikonstans li te ekri l, kòman l te ekri. Nou eksplike w sa, nou pale w de 2 Samyèl la tou, ki genyen prèske, ki genyen menm revelasyon an. Oke? Donk, nou di w ke David te komèt yon adiltè, li te fè yon adiltè, epi apre adiltè a, li te fè yon peche, li te touye yon moun. Ki moun li te touye? Li te touye Ouri, ki se te madanm David. Oke? Li te touye Ouri, e pa madanm David non, eskiz mwa, se pa madanm David. Li te touye Ouri, ki se te mari Batcheba. Oke? Epi, apre l te fin fè peche sa, li te kenbe peche a pou anviwon 1 an nan kè l. Donk, nou wè sa k te vin pase. Mwen eksplike nou trè, trè, trè byen. Donk, tout sa ki te vin pase. Ebyen, mè frè e sè, donk, se la ke nou rete ansanm avè w. Nou di w mèsi dèske ou te ap tande nou. Donk, mèsi tou, mèsi pou tout lòt moun ki pral tande, ki pral gade videyo a, ki pral tande. Donk, nou swete ke ou bay yon ti tan lè w ap tande li, pou ke nòmalman ou kapab aprann un peu de la parole de Dieu. Nou se te frè Dubois, Wilguens, ki te la ansanm avè w, ki t ap pale w de la parole de Dieu. Ebyen, n ap la, n ap la, e, n ap la ki lè, n ap la, èske n ka la demen si Dye ve? Bon, n ap la demen si Dye ve, pou n vin pale w de lapriyè pou mande Bondye padon. Sòm 51. N ap vin pale w, n ap vin eksplike w Sòm 51 an, n ap vin pale w Sòm 5, de Sòm 51, lapriyè pou mande Bondye padon, se sa k ap sijè a. Anfèt, mwen te la, mwen pa la, mwen lage w nan de pla men Papa Bondye ki gen tout pouvwa. Ale, n a wè anwo. Tchaw, tchaw. Se te yon plezi pou n te ansanm. Babay. Bon, bòn sware. Mèsi a vou. Amèn. Ke Bondye beni w.